the throne. You mad, bro? Yeah. I said, tell me what you mad for. Nan politik, m pa konn si an Ayiti, m pa konn si se sou imaj peyi an moun yo sèvi a sa. Moun yo pa konnen yon atis gen dwa fè chwa yon kandida. Paske, jodi an, si mwen menm m gen dwa fè chwa yon kandida, si kandida a pa bon, oubyen whatever kandida a bon, si popilasyon li menm, se Ti Joe l renmen, mwen menm m chwazi Kino, yo tou joure m. Men nou menm, sitiyasyon atis yo an Ayiti nan politik, men kijan l ye. Dayè peyi an tèlman p ap mache, atis yo p ap mache tou. Jodi a, konbyen moun ka fè met nan tèt li ke yon moun bay atis kòb pou l fè yon mouvman? Paske l gade atis la, li mete tout moun nan panye. Se nan lakou rekreyasyon n ye, tout moun ansanm. Si l te konnen jodi a, nou t ap fonksyone nan yon peyi, tout atis t ap fonksyone byen, atis la fè kòb pou l viv byen, li pa t ap janm panse ke yon nèg ka vin ofri yon atis yon milyon goud pou nou fè yon mouvman. Sa pa t ap janm ka, se kèk choz sa pa t ap janm vini. Li pa t ap janm vini pou l fè sa. Non, men moun k ap gade a pa konn sa non. Gen seri de nèg ki konn pran 500 mil goud, 100 mil goud pa fè yo pè. Yo menm yo panse tout moun nan menm kanal avè yo, yo mete tout moun menm jan. Men mesye, men, an fonksyon de sa mesye, mwen ka di nou, e m se prèv, ke ou wè atis, definitivman atis pa fèt pou genyen apatenans politik. Mwen menm mwen di. Antouka, mesye, Men anyway, ou konnen sa la, mwen fè ti blag nou, wi, Fò te fè bèk nou atè 17 fwa pa frè nou nan malpwòpte nou. N pa vin nan achte figi vagabon isit. Gen nèg ap vin di Dimitri te voye m konnen l konn Dimitri avè nou. Pa pèmèt nou ranse avè m. Nou menm trè frekan, fwote bèk nou 17 fwa atè, pa frè nou nan malpwòpte nou. M se King Kino pa vin mande an Ayiti. Nou menm trè frekan e trè soumoun. Mwen ap plede konbyen bagay ap voye bay tout moun ap vin di non. Manifestasyon sa nou pa pran kòb nan men moun. Se yon inisyativ nou pran pou n pran lari a popilasyon an. Non, nève! Nève! Nou santi nève! Kino, kanpe. Yo pran foto m, yo fè foto a Boulos, yo lage. Yo pran foto a Sogener. Yo lage. Men men sa gen, m fè foto a tout moun. Men mwen, men sa, men pa pou sa sèlman. M fè foto a tout moun. Poukisa pa fè foto, lage foto lè m a nèg Lasalin yo? Poukisa pa lage foto lè m a nèg Gran? Paske yo pa pran yo pou moun. Non, m pa konprann. E yo prejije, nèg yo prejije. Se yon bagay pou foto kòmsi pou di, oh, m fè foto. E atis yo, e nou menm ki koz peyi a lan sa a li ye jounen jodi a, lan pran ti monnen, lan pran gwo monnen, lan pran big monnen lan men politisyen yo. Men menm fè prèv mwen, m pa janm pran monnen lan men nèg. E sa k fè lè m ap pale, lè m ap chante, m chante pou Ayiti. Yeah. Vètè li. E ke se sa k lotè tout sa e ke w ap finanse yon seri de bagay. Ou finanse yon bagay, opozisyon an? Wi, m finanse e brigad. E la ou finanse sa? Wi, m peye pou sa. Paske se yon bon bagay n ap fè. Men èske ou finanse pou moun soti lan lari tou? Bon, ou panse ou ka fè 100 000 moun soti? Konbyen kòb ou ta met deyò la? M vin pale nou de manipilasyon ke nou menm n ap sibi nan peyi Dayiti. Lè yon moun bezwen manipile pèp nwa, yo manipile l fasil, yo tounen youn nou youn kont lòt. E lè yon moun reyisi antanke nwa, ebyen, yo fè tout traktasyon pou yo kraze, paske nou gen yon kominote arab ki refize ke nwa monte. N ap sonje Franck Ciné ki te gen Haitel, ki te gen Socabank, yo fè l tonbe nan yon gètapan fiskal jisteman, e pou yo te kab elimine l paske yon nwa p ap kapab vin envesti pou nwa la vin rich, pou nwa la vin yon gwo antreprenè menm jan avèk yo. N ap di ou ke bagay sa a li menm, se menm Ayisyen ankò, menm Ayisyen ankò, yo fè vin tounen kont Ayisyen parèy yo. M ap di nou byen, anpil nan yo konsil pou yo pa peye taks. Anpil nan yo, y ap vòlè peyi a e yo pa janm di se Ayisyen yo ye. Atansyon pèp ayisyen, si nou fè erè pou yo kite yo manipile w alò ke lòt yo, yo p ap peye dwàn, yo p ap peye taks, yo vin dè fo anbasadè e yo di yo pa ayisyen, yo pa envesti kòb vrèman veritab kòb yo an Ayiti. Gen zòt k al envesti 700 milyon dola an Repiblik Dominikèn. E yo toujou gon siryen nan kò yo, oh oui je suis de la Syrie, je suis, yo pa janm di se ayisyen yo ye. Menm manifestasyon nou an, lè n ap kraze magazen yo, konn avèk kiyès n ap travay. Paske PHTK a ki anti Jovenel la, hen, PHTK, lòt branch PHTK ap kraze tou wi. Paske kraze brize a, li nan avantaj li, paske y ap travay an janvye pou Sendomeng vin sou tè a Dayiti, pou drapo dominiken monte. Ce sont des traîtres! Ce sont des traîtres à la nation! Kiyès? Nan ki kan nou ye? Kiyès nou ye? Kiyès n ap defann? Èske nou renmen drapo sa a? Èske nou se Ayisyen? Si vous ne pouvez être un soleil pour éclairer un monde, soyez au moins une lampe à la maison. Mande chak moun ki jwenn mesaj la pou yo difize l pou konplo enperyalis la, pou konplo G10 la, sètadi ke gwo fanmi yo ki kenbe tout fòtin Ayiti yo, gwo fanmi yo ki se tout se konsil yo ye yo, gwo fanmi yo k ap manipile tout koze pou yo kapab kraze brize, gwo fanmi yo ki gen latchaboumbe yo. Ayisyen, Ayisyèn, mon peuple, ma famille, ma nation, mon drapeau. Yon bann initil, yon bann vandèd peyi, yon bann san pèsonalite, yon bann moun k al vann nou avèk Dominiken. Peyi a se peyi nou li ye. Nasyon an se nasyon nou li ye. Nou pa bezwen fè le culte de la pauvreté. Yo refize dyaspora a monte jisteman paske yo pa vle emèjans yon klas mwayèn ki ka vin yon klas boujwazi nwa. Yo refize dyaspora a monte paske tou senpleman yo vle kòche peyi a san ke yo pa gen nasyonalite avèk le couleur des Haïtiens. Le couleur des Haïtiens n'est pas la couleur de notre peau. Mwen di l. Le couleur des Haïtiens, c'est la couleur de notre cœur. Parce que tout comme le mulâtre, le noir, un blanc né sur la terre d'Haïti peut être haïtien s'il gen l'âme haïtienne. On nous a appris à penser ainsi. Men yo aprann nou tou. Yo aprann nou tou kraze, brize tout sa k ap reyisi nan peyi a paske yo vle mete nou atè, yo vle toujou mete nou ajenou. Gade mezanmi, sou WhatsApp mwen, na wè konbyen de fanmi ki pran pòz ayisyen yo, ki gen endistriyèl an Ayiti, ki anbasadè, ki konsil, eskize m. Na konn nan ki pyapya nou pran. Na konn se yo k ap manipile lopinyon piblik, se yo k ap manipile la prezidans, se yo k ap manipile le sena. N ap konprann poukisa ke tout lidè politik nou yo pa, ou mande yo, mande yo kesyon, kote nou fè kòb nou? Kèlkeswa lidè politik, li pa gon antrepriz, li pa gen anyen, li soti a zewo, se la l vin grandi, se anba bouch li, se pale l pale anpil, epi l vin grandi, li pa janm travay pou peyi a. Li pa janm travay pou l pwodui anyen pou peyi a. E sa k fè, sa pa di l anyen pou l kraze peyi a. Si nou renmen nasyon nou, si nou renmen peyi nou, ann met men ansanm pou nou bòykote plan enperyalis.